Sòm 139. Se yon sòm ke David ekri. Seyè, ou sonde m, ou konnen ki moun mwen ye. Ou konnen lè m chita, ou konnen lè m kanpe. Ou rete byen lwen, ou konnen tou sa k ap pase nan tèt mwen. Mwen te mèt ap mache, mwen te mèt kouche, ou wè m. Ou konnen tou sa m ap fè. Mwen poko menm louvri bouch mwen, ou gentan konnen tou sa mwen pral di. Kote m vire, ou la bò kote m, w a pwoteje m ak pouvwa w. Konesans ou genyen yo twòp pou mwen, yo depase m, mwen pa konprann yo. Ki bò mwen ta ale pou m pa jwenn ak ou? Ki bò mwen ta ale pou w pa wè m devan je w? Si m monte nan syèl la, se la ou ye. Si m desann kote mò yo ye a, ou la tou. Si m vole ale bò kote solèy leve, osinon si m al rete bò lòt bò lanmè, la ankò, w ap toujou la pou mennen m, w ap la pou pwoteje m. Si mwen di, Bon, m pral kache nan fènwa, m pral rete kote tout limyè mouri, fènwa pa fènwa pou ou, lannuit klere kou lajounen pou ou. Kit li fènwa, kit li lajounen, se menm bagay pou ou. Wi, se ou ki fòme tout pati nan kò m. Se ou ki ranje yo byen ranje nan vant manman m. M ap fè lwanj ou, paske ou pa manke fè bèl bagay. Tou sa ou fè se bèl bagay. Mwen konn sa byen. Ou te konnen tout zo nan kò m depi lè m t ap fòme kote moun pa te ka wè a, depi lè ou t ap travay mwen ak ladrès nan fon tè a. Depi avan m te fèt, tout lavi m te devan je w. Tou sa mwen ta pral fè te deja ekri nan liv ou, anvan menm mwen te fè yo. Bondye, sa ki nan tèt ou yo twòp difisil pou m konprann, lèfini yo anpil. Si m ta vle konte yo, yo ta pi plis pase grenn sab ki bò lanmè. Si m ta janm rive fin konte yo, mwen p ap pi konnen w pase sa. Bondye, si w ta vle touye mechan yo, si w ta vle fè asasen yo manyen kite m an repo, yo anba chal, y ap revòlte kont ou, y ap pale w mal. Senyè, kouman w ta vle pou m pa rayi moun ki rayi w yo? Kouman w ta vle pou m pa gen degoutans pou moun k ap leve dèyè w yo? Mwen pa manke rayi yo, mwen konsidere yo tankou lènmi m. Sonde m, Bondye, wè tou sa ki nan kè m. Fouye m, wè tou sa ki nan lide m. Gade wè si m sou yon move chemen, mennen m sou chemen ki la pou toutan an. Pawòl Bondye ke nou jwenn nan Sòm 139, ke Bondye kapab beni w.